Tande istwa azil politik masisi a. Mwen fèt ann Ayiti. Depi adolesans mwen, yon pakèt moun vle atake lavi m paske mwen diferan de yo seksyèlman. Mwen poko janm gen dosye de meurtre sou mwen. M poko janm gen dosye asasina sou mwen. M poko janm gen dosye de vyòl sou mwen. Mwen fè tout sa sosyete a mande pou mwen kapab siviv nan yon peyi difisil, nan yon peyi ki gen asasina. M ale nan preskolè, m ale lekòl primè, m ale lekòl segondè, m ale lekòl inivèsitè. Mwen travay nan peyi Dayiti. Mwen toujou ede moun jan m kapab. Mwen fè respè m, mwen ranpli nòm sosyete a pou mwen kapab s on moun ki te entegre m nan sosyete a. Mwen rele Kenley Jérôme. Mwen se yon Ayisyen, oryantasyon mwen se omoseksyèl. Mwen grandi ann Ayiti, mwen fèt Port-au-Prince, dans la capitale d'Haïti. Pou des raisons d'insécurité, mwen te kite Ayiti, mwen te kite Port-au-Prince, m al viv Jakmèl. Lè mwen an difikilte, paske moun nan lokalite Jakmèl te konn ap entimide mwen, te konn ap fè m viv lanfè, mwen te deside kite Ayiti pou plis Sa se istwa azil politik misye a pou l al di jij la. E malgre tou, yon pakèt asayan kontinye ap swiv mwen e kontinye ap nwi lavi m. Mwen rive Sendomeng, sa pa sispann ke yo kontinye omofòb. Tout moun konnen ke la ras nwa, kominote ayisyèn nan, se yon kominote ki repite pou omofobi. Kominote ayisyèn nan trè omofòb, a savwa ke yo pa vle wè moun ki genyen oryantasyon seksyèl diferan de yo menm. Pandan ke mwen an Ayiti, pwòp Ayisyen ke mwen byen ansanm avèk yo fè tantativ pou yo etenn lavi m nan Sendomeng, e mwen gen prèv de sa. Padesi tou, mwen kite peyi a, mwen vin tonbe Meksiko. Okontrè, Ayiti chaje masisi. Pa gen anyen. Malgre sa, sa pa anpeche ke Ayisyen sa yo te vle pran lavi mwen nan Meksiko. Mwen vin kite Meksiko, mwen antre Ozetazini. Depi lè mwen rive Ozetazini Damerik, gen yon gwoup de Ayisyen ki te fè tantativ pou fè petisyon kont mwen. Se pa mwen ki move a, men se paske m toujou nan sitiyasyon pou m ap defann tèt mwen ki fè Ayisyen sa yo regwoupe yo ansanm e chak jou y ap plis pou yo kapab entrige m, pou yo kapab fè m fè depresyon, pou yo kapab menase m, a savwa ke yo se Ameriken, yo gen paspò ameriken, yo kapab fè mwen kite peyi an paske yo se sitizen ameriken. Ayisyen sa yo, y ap jwe sou sitiyasyon imigrasyon mwen, pou yo kapab entimide m, pou yo di m ke yo te la anvan m, mwen pa gen plis dwa pase yo, yo kapab fè m kite peyi a. De Ayisyen nan diferan kwen, menm nan kominote mizikal ayisyèn nan ap entrige m. Mwen jwenn fanm, mwen jwenn gason, malgre yo menm tou yo vini an.